konn gen plenyen guys, se kounya k pral gen plenyen. Rutshelle Guillaume sot resevwa kle youn nan vil nan Florida e li fè konnen kle a pa pou li sèlman, li pou tout fanatik li yo, tout rebèl li yo. Mezanmi, pran san nou, pran tan nou pou nou tande tout ti detay ki gen nan videyo a e pa bliye abòne, pataje pou nou ka jwenn plis videyo. M gen enpresyon ke misye gen anpil, nèg anlè a gen anpil wout ke l vle fè avè m. And guys, mèsi paske nou kontinye la, paske n ap sipòte m, e mèsi paske n ap fè m gen plis konfidans, kwayans nan tèt mwen de jou an jou. E ankò yon fwa, mizik ka mennen nou tout kote. Gen kote mizik mennen m, m pa t menm konnen si m ta rive la. E se mizik ki mennen m la. Kote m ye jodi an la, apre Bondye nan syèl la, se mizik team mwen, mizisyen m, and big shout out to my team, big shout out to my musicians, big shout out to J Keys, the one and only J Keys, big shout out to all the people that I love, tout moun ki renmen m yo, big shout out to you T, big shout out to mizisyen m yo, yeah, they are the best guys. They are the best. And big shout out to my ex. Oh, this is for my ex. My ex chérie. Men nou. Men nou. Yeah, this is for my ex. Yay. This is for my ex. Big shout out to Desobri. Kiyès ankò, Jay? Nou bliye. To SG. Wi. To Mimi. Ou ankò, kiyès ankò? To Regine, big shout out to Regine, big shout out to Diana, big shout out to Wood, hein? To tout, non, Rebelle yo epi gwo shout out. VIP. Rebelle yo VIP. Rebelle yo VIP, wi. Chad, tout moun nèt, everybody. I love you so much, guys. Sa se pye a m ta filme sèlman. Yes. Moun pa konn bèl konsa men. Oh my gosh. Wow. And again, And special shout out for the vice mayor. Yes. Mezanmi, special shout out to the vice mayor Marlon. Marlon Marlon, thank you. Thank you so much, Marlon. And m pa konn kòman Marlon Jamaican tonbe sou Rutshelle. How? Sorry. N ap travay. N ap travay. N ap travay. Yo pa bezwen konn tout sa. Yo pa bezwen konn tout sa. Yo, E nou gen lòt gwo plan toujou. You know, I'm so blessed, guys. Nou gen lòt gwo plan toujou. Nou pa pale sou sa. Ann travay an silans. N ap fè siksè a fè bri. What? The flowers? Oh, so I need to show the flowers too. Okay. Oh, I think I told you that. Tankou la, Jay, pa gen kote lakay la ankò pou met bagay yo. Mezanmi, pa gen espas ankò. Pa gen espas ankò, non? Ok. Tout sa yo resevwa jodi a. Jesus. That's beautiful. Anyway, anyway, balalou. Mèsi pou flè yo, Vice Mayor Marlon. Like, ah, m pa konnen, jodi a m pèdi mo, jodi a m pèdi tout sa m te gen pou m te di yo. But thank you so very much. And you guys know I love flowers, so flowers sa pral nan chanm mwen. And timoun li smell. Ah, e sa. M ap felisite la chanteuse nationale et internationale, ma chanteuse préférée, yes, pour ne pas dire l'une de mes préférées, préférez m di sa pito, l'une de mes préférées, ma diva, Rutshelle Guillaume. Aktyèlman, m ka kale mouda m nan vil Florida, paske mwen se yon gran fan, m se yon gran diva rapwoche de la girl, la star qu'elle est, la rebelle, RG Ben, l'unique, imité mais jamais égalé. Atis la, pandan 4 an nan Etazini, nan Florid, yes, li resevwa sa yo rele clé de la ville. Se menm jan tou anvan lontan, mwen menm yo gen pou yo ban m kle New Jersey a nan bouboun mwen. Si m pa pran kle New Jersey a, m ap pran kle New York la. Si m pa pran kle New York la, m gen pou m pran kle Atlanta a. Nan bouboun mwen, m gen pou m pran gwo kle sa pou yo foure kle a nan anis mwen. Kle sa, youn nan kle Flori, youn nan kle New Jersey sa yo. Lameri a gen pou l rele m yon lè pou l remèt mwen yon kle anwo nan New Jersey. E de zye m pete m ap pran yon kle la nan New Jersey la cheri. M ap ouvri kò m fè meyerès la ouvè kle a, ou foure kle a nan kò m. Swa m pran kle New York la oubyen m pran kle, oubyen m pran kle New Jersey, oubyen m pran kle Atlanta, oubyen m pran kle California. M ap pran kle kanmenm tou nan Etazini. Rutshelle, congratulations, Rutshelle Guillaume. Congratulations, baby. You are who you are. The superstar. The star. Nan nenpòt nivo ke m ta rive nan lavi m, cheri, m ap toujou fan ou. Menm si m ta gen yon karyè ki depase Michael Jackson, m ap toujou fan ou, cheri. Mwen devwe w amour e senserite, mwen renmen w a tout kè m, Rutshelle. Se tande m tande moun ap krache sou ou, moun ap di w pa gen mizik, moun ap di ke ou pa gen vwa, moun ap di ke w pa gen album, but mi amor, look at, ou pwouve l ni an Ayiti, ni Ozetazini. M ap di w yon bagay jodi a la, my queen, my diva, my number one, my only one, I fucking love you girl. I fucking love you! I love you! Yes, I love you. Because, cheri, ou kase dan pèp ayisyen. Yes. Ou kase dan pèp ayisyen. Tu es la star des stars, tu es la femme des femmes, tu es la chanteuse, ou se moun ou panse w ye a, e ou se sa. Ok, baby? You are who you are. La star, l'unique et la seule. Yo onore w e yo ba ou kle de la Floride. N'est-ce pas merveilleuse? N'est-ce pas extraordinaire? Pou Rutshelle Guillaume, an 4 an, li resevwa kle yon vil. E se yon mérès ameriken ki ba li l. Sa vle di ke ou reprezante tout fanm ayisyèn. Ou reprezante tout fanm ayisyèn. Ou reprezante amour. Ou reprezante la classe. Y ap di w pa gen vwa, ou pwouve l. Y ap di w pa gen mizik, ou pwouve l cheri. Ou fè sa w fè, ou fè l nèt. Lè yo remèt ou yon kle vil, se dakò ke ou gen, sa vle di, yo remèsye w nan vil la. Yo respekte sa w ap fè nan vil la. Yo rekonèt sa w ap fè nan vil la. Yo aksepte sa w ap fè nan vil la. Kominote vil lan, ni espanyòl, ni ameriken, ni anglè, ni endyen, ni chinwa, ni tout kominote yo, yo onore w ke yo ouvri pòt vil la ba ou, sa vle di ou gen kontak. Si w ap fè yon spektak, si w ap fè yon fèt, si w ap fè yon aktivite, si w bezwen yon lokal, si w bezwen yon prè, si w bezwen gen kèk bagay, ou bezwen gen kèk kominote ou bezwen rankontre, kominote a ouvri pòt li pou ou. Ou kapab frekante, poze kesyon, mande, fè demann a tout kominote. Lè yo ba w kle yon vil, se tankou yo ba ou l kòm yon anbasadris, yon jès senbolik. Sa vle di, kominote kiben, kominote espanyòl, kominote latino, kominote ameriken, kominote everywhere afrikèn, kominote ayisyèn, kominote siryèn, tout kominote endyèn k ap viv nan Florida, yo okouran de ou. E tout state rekonèt e konnen ke yo ba w kle vil Florida. Ou gen yon lese pase. Ou gen pwoteksyon de state lan. Yes. Lapolis, lame, dwe w sekirite nan vil Florida. E se pa sèlman kle a ba w, yo ba w yon badge kote lapolis pa ka poze w kesyon. Ou ka boule limyè wouj. Ou vin tankou yon mérès nan vil la. Yon envite ki reyisi, ki fè onè dè imigran. Jounen jodi a la Rutshelle ou fè onè de tout imigran ayisyèn Ozetazini Damerik. Nan state Florida. Ou ka boule lumyè wouj girl, si lapolis kanpe w, w ap annik rale kat ou bay li. You are who you are. Menm si m konnen w pa pral boule limyè, ma chérie I fucking love you.